Waw! E, demwazèl, vin pale w. Demwazèl, silteplè, vin pale w. Se gason k mache sou fi. Ah, cheri, vin pale w. Yon bèl timoun tankou w, poukisa w ap fè tout enteresant sa yo? Se gason k mache sou fi, si w bezwen mache vin kote m. Ah, cheri, yon bèl demwazèl tankou w, bèl timoun, krèm moun. Kote w, vin pale w, vin, silteplè, rann mwen sèvis. Bonswa, kòman w ye? Bonswa, mesye. Anfòm, cheri? Mwen anfòm, gras a Dye. Ah, bon, sa w gen w mare min ou konsa? M pa konprann. Ou rele m, m pa konprann. Ah, cheri, sa pa anyen. Ou just nan zòn nan la ansanm avè m, m pa ka rele w. Sa k pase? Men si m di w sitiyasyon lavi an, men. Monchè, pito w chita pou m pale w de seri de bagay, tande bòdè. Si m esplike w sitiyasyon lavi an, w ap vrèman wè lavi a konplike vrèman lè yon nèg ap chèche fi. Pafwa, medam yo kanpe sou kou len pè lòt. E ou sa w te gen pou di m? Non, m ap, e ban m di w, sa fè lontan m ap gade w nan zòn nan la, ou vrèman atire mwen. E vre? Wi. M pa atire ni masonlòj, m pa atire ni malfektè. M byen wè w sanble a yon malfektè. Oh! Mwen menm wi. Wi. Epi tou menm sant ou m pa ka pran. Oh! Ou gon vye odè sou ou. Oh! E pa yon frekan w te ye? Ou konn vrèman renmen moun nan pou fè vi w, epoutan lè w panse w byen akonpanye, entègreman ou sèl. Paske medam yo vrèman kanpe sou kou deyò a. Wi baz men gade pa ka fè Sendomeng di medam yo kanpe sou kou menn paske bagay yo se esperyans ou konprann se esperyans bagay yo se esperyans bagay yo ye ou konprann pandansetan wap di sa gen bon fi deyò a tou menn se konsa tou gen gason ki sou blofè ki sou fòkè deyò a menn sa vle di menn konsèy m ba ou patnè m ou kapab mete w nan lari omwens mete w nan chemen legliz ou konprann epi ke jis ou kapab jwenn yon fi pou fè vi w menn paske ou pa ka kontinye fè vi w konsa e sitou nan peyi deyò wap travay di menn wap sòti ta antre bonè patnè. Se pa w frekan w te ye nan zòn nan? Ok. Malfektè m ye? Wi, malfektè w ye. Ebyen ok. M ap fè w wè, m ap fè w, m ap fè w wè m ap fè w wè m se malfektè. Shut up! M ap kase l kanmenm, m ap kase l, m ap kase l kanmenm. M ap fè l respekte moun. Lè yo wè moun, yo pa konn moun. M ap fè l montre, m ap montre l kiyès ki mwen menm nan. Monchè di w yon bagay men. Yon ti dam sitèlman byen, m sitèlman renmen ti dam nan sou katye an la men. Mwen pale ansanm avèk li, li di m konsa ke pou l ta reponn mwen fòk m ta va remèt li kòb li te vini an, li te achte biyè a. Ban m di w byen, se pa mwen menm ki te voye chèche w. Yo, patnè pa m, y al Ebyen oke, pa gen pwoblèm non, m ap rele w, m ap rele w, m ap rele w, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, m ap rele w. E, madmwazèl, ka tann mwen m pale w silvouplè? Bonswa. Bonswa, mesye. Non pa m se Emmanuel. Ah bon. Anchante, Emmanuel. Vrèman bèl, hein? Mèsi, Emmanuel. Waw, sou katye an w abite? Bien sûr, Emmanuel. Se pou la premyè fwa depi m abite sou katye a, m wè yon zanj konsa ap mache. Ban m di w, tou senpleman, èske w kapab pèmèt mwen akonpanye w pandansetan ke ou nan wout lan? Epi, paske yon bèl timoun tankou w, mache pou kont ou, ou ka rive pi ba yo kapab vòlè w. Ou ta sipoze gen bodyguard ou ansanm avèk ou, w ap mache ansanm avèk ou, ou konprann? Sa koz si w wè moun nan kanpe l di se kòb la pou ta va remèt li. Pa gen renmen la. Pa gen vi la. Se zanmi m ou ye, ou konprann? Gon direksyon m pase, se li menm tou m kapab ba ou, m p ap janm ba w move konsèy. M pa ta swete w ke pou rankontre yon fi pou fi a di se kòb biyè pou ba li, ou konprann, li jis pou l kapab fè yon vi ansanm avè w, pou n konstwi yon fwaye. Paske nou pa, ou p ap achte fi, ou konprann, ou bezwen yon fi pou fè yon vi. Sa vle di vi a se egal li ye, ou konprann. M panse ke kanmenm gen tout moun deyò a, malgre moun ke w rankontre a di w sa, men m panse ou ka kontinye chèche epi w ap jwenn yon moun desizyon w genyen an ki kapab rive kontinye ansanm avèk ou tou. Men jodi a menm, se devè m devè osnon e chans m genyen? Nan wout la la m sot kontre avèk yon malfektè nan wout la la, kounye a menm m rankontre avè w kounye a w bezwen akonpanye m kòm zanj, ki anj ou ye menm? Kòman malfetè an? Alò, men sa m vle nou retire nan tèt nou. Padon, m pa vle w panse se moral ou m ap fè. Alò m ka eseye konprann. Ou ka rankontre ansanm avèk yon moun ki fè w fache sou wout lan. Alò, m p ap di tou senpleman mwen diferan men m ka fè le meyè de tèt mwen. Pandansetan ke ou ka eseye rankontre yon moun sou wout lan ki ka fè w fache, e ou ka met nan tèt ou tou, gen anpil jan de nèg yo deyò an ki toujou kanpe sou blòf, anpil de fwa. Men m pap di w tou senpleman mwen diferan men m ka fè le meyè de mwen men m pa eseye mete nou tout nan menm sak. Ok. Monchè bwòdè pa m, bwòdè pa makak. Medam yo vle jwe sou avèk gason kanmenm jan yo vle, men fò yo konnen tou bwòdè pa makak. Atis pa egare. Men tou, jan m wè w ap nòb la, se pa paske w nòb la sa k fè yo di w sa, sètadi yo kreye yon fason yo ba w yon modpas menn jis pou yo bloke w, ou konprann, depi yo di w sa e yon bagay ou konnen w p ap dakò, lè sa menn m panse ke yo ka kanpe w jis ou p ap kontinye, petèt ou pa panse sa ou menm. Monchè, chòv m chòv la vrèman ke m rete kwè m pa t fèt konsa. Paske m gen 2 ane m ap viv pou kò m. Mwen gen lontan m a la rechèch yon moun pou m fè vi m. Men m poko janm ka twouve l. Kòman nou menm gason ayisyen nou pa janm gen madanm, nou pa janm gen mennaj, nou toujou lib, nou toujou kap anlè. Kèt. Ban m di w. Si m di w m pa gen madanm, ou p ap kwè m. Alò mwen di w mwen gen 2 zan, mwen pou kò m. E si tout fwa ke ou kapab pèmèt mwen nan vi w, e demen si Dye ve ou kapab dekouvri ke franchman m t ap viv pou kò m. Men alò di w mwen pou kò m, ou p ap kwè m. An, m sot rankontre malfektè swadizan m tande l rele DP. Li pa konn si m konn non l. Pou li m li ka panse m fenk nan katye a. Swadizan m tande l rele DP. Kounye a m rankontre Emanyèl. Ah, Emanyèl. Dieu est avec moi. Bèl non. Ah, e sa k fè w di m ou se anj mwen an? Men m soti nan yon fanmi ki gen moun ki chòv vrèman ladan l. Men pa dirèkteman se pou chòv. Chaje nèg chòv ki jwe wòl li vle, ki gen fanm ke l vle. Chòv la pa yon maladi, chòv la pa yon pwoblèm, paske m pa kokobe. Se pa sa k ka koze chòv la renmen m, se pou l renmen m. Wi, men ou konnen lè sa ka rive bò isi a, yon nèg gen dwa nèg kokobe, ou konprann. Men, anvè de posiblite l gen, anvè de kòb li gen, de sa l posede, fi a renmen l. Donk, misye pa gen lajan, ou konprann, li pral lòv ankò baz. Bwòdè, pa wè l konsa. Ban m di w byen, ban m di w byen. Wi, Emanyèl. Ban m di w, eseye ban m yon chans. Pandansetan ke m di w, alò, ban m di w yon bagay. Gen anpil jèn sou katye an, mwen di w deja se sa yo fè. Toujou wè ti medam yo ap pase, tire ti wòch sou yo, oubyen rele yo, fè yo kanpe, sanske yo pa di yo anyen. Alò, m ka eseye konprann. Si tout fwa ke ou pa di. Ok, ou pa bezwen fin fè tout diskou sa yo. Mwen menm, mwen bezwen yon moun pou m fè vi m. Pafwa ke ou konn minimize yon moun, e poutan se pa sa l ye. Pafwa ke yon moun ka mete l nan yon sitiyasyon. Paske ou konnen lavi kòman l ye, lavi tèlman fòkè, kenpòt ti bagay ka ba yon moun pwoblèm, li estrese, men pa dirèkteman se paske m ap viv nan mizè vrèman. M pa nan mizè paske m pa malad, m pa lopital, m ap travay, m bwè, m manje. Pou mwen menm, m santi ke m byen. Sèl ke ki fè m ka di m gen yon pwoblèm, se paske m poko jwenn yon vrè moun pou vi m. Ebyen oke zanmi m, mwen menm sèl konsèy ke m ka ba ou. Men a kondisyon m pa gen machin, m pa gen rezidans, m pa gen kay, m pa gen anyen. Alò ban m di w, yon gason k ap chèche yon moun pou fè yon vi, se pa yon fi ki genyen l ap chèche, se pa yon fi ki rich, se tou senpleman l ap chèche yon moun ki konprann li. Ok alò m eseye tande tout sa w di m nan. Alò si tout fwa ke lespri nou koyeran, menm jan ke m ap chèche yon moun nan paske m wè tout sa w di an paske mwen nan lespri m tou. Alò m eseye konprann, ou ka eseye konprann mwen, menm jan ke w ap chèche yon moun nan, se konsa m t ap chèche yon moun. Mwen te kwè ke ou rankontre ansanm avèk li. Ok, sa k pou di w se pa Bondye k voye m sou chemen w. Ok, ok, m prese, m prese. Ok, dakò, eben men sa w ap fè pou mwen jis ou kapab kite pòtab ou nan men m epi nou kapab kominike si sa p ap deranje w silvouplè. 55 49 2 0 48 10. Dakò. Raple m non ankò. Ma gentan di. Dakò. Antoulèka bòn wout. Ou menm tou. Dakò. E pa gen anyen ki difisil pou Bondye. Anyen pa difisil pou li. M ka di w mete w nan chemen legliz, m panse ke depi w mete w nan chemen legliz, kanbyen menm m panse ke w ap jwenn yon moun ki pou fè volonte w, ki pou asèpte ak sa w di l epi jis pou fè yon vi. Sanble avèk yon bon timoun. Dye pran tout tan l pou l fè l. Waw, se vrèman bèl. Kèt. m p ap rale bak non. Ti grenn sa fò m genyen l kanmenm. Sanble yon bon grenn wi. Jodi a genlè e chans pa m. Vye malfektè sou wout sa l sot jwenn avè m oh l ap distan. Tann mwen. Ti grenn sa fò m genyen l nan men m kanmenm. Fò m genyen l. Anben oke. M ap fè l mache dèyè. Anben oke. Pa gen pwoblèm patizan. Lè jou a rive m ap ba w rezilta tout bagay. W ap tande tout bagay nòmal pou mwen. Pa gen danje. Pa gen pwoblèm. Oh, bon epa m, sa k ap fèt? Ki aktivite? Nèg anfòm? Monchè, ou konnen patnè pa m, ou konnen nèg la. Nou poze nou menm. N ap mete may, ou konnen e konsa bagay yo ye. Bon, tout moun anfòm, gras a Dye, jis se tou senpleman, ou konnen. M pa wè w menm, kòman bagay yo menm? Ah, ou konnen nèg la, nèg ap bouje menm. M santi m sou lari lakay lan la, m di m pa fè anyen lakay lan, men jis bon m pran lari an, m fè yon ti mache epi gad kòman m vrèman kontre ansanm avèk ou la. Paske m te vrèman santi m sèl bagay lakay lan, m panse nou rankontre, bagay fè yon ti dyalòg patnè pa m. Monchè, san pou kache patnè, san pale anpil. Mesye, m konnen misye se bon zanmi m. M panse ke misye vin la, li ta vrèman ankouraje m. Kwake misye ankouraje m de kèk bagay vrèman. Men misye vrèman fè m tris paske misye di m mwen chòv. Monchè, m sot rankontre ansanm avèk yon Waw! M pa konn ki non m te kapab ba li. Yon chòdi men. Paske m pap di yon ti demwazèl, m pap di yon ti pitit, gade m kapab di yon ti zanj menm. M ka di yon ti zanj. Non, bon, m pap eseye di l chòdi paske gen chòdi nan lari an e gen bon moun tou. E chòdi ki nan lari a wi baz. Konnen ke nèg gen dezan. Konnen nèg gen dezan ap viv pou kont yo. Dezan menm. Patnè pa m, dezan epi mwen gen lontan ap chèche yon moun. Kòman w fè viv? Dezan wi nèg. Bon, ou konnen oblije lavi an se sa l ye. Epi ou konnen akòz ti mesye yo toujou ap bay pwoblèm sou katye an, toujou ap kouri dèyè medam yo, toujou ap fè dyalòg epi ki pap janm serye, sa pèmèt. Ou genlè kwaze ak nou jodi a. Epi ou konnen sa konn pèmèt nou mal pou nou jwenn youn nan vi nou. Epi jounen jodi an la patnè m rankontre ansanm avèk ti zanj lan sou wout lan la. Kiyès nan yo? Kiyès nan yo? Li gon li waw li banm yon non wi. Paske banm di w lè mwen pran kontak li lè l tap banm non an li te li te gentan banm non an. Epi lè m ap vin pran kontak la m di l raple m non an. Ou gen kontak la san non? Li te gentan echape l kounya li di m konsa la gentan di m li. Bon de tout fason. Ou fè vrè erè kolòn. Bon ou konnen. De tout fason e kontak la ki enpòtan. Men w rekonèt li sèlman ou pa konnen non l. Sa genlè se mizè ou di mwen. De sa ke misye di m lan, m santi sa pa pote m byen menm. Paske m konnen vre, gen yon Bondye nan syèl la ki ka pwoteje tout pitit li ki la ansanm avèk nou. M p ap dekouraje pou sa ke moun di. Men m ap rete kwè nan mwen de tout sa m ap fè, gen yon jou Bondye ap delivre m kanmenm. Pou la premyè fwa m rankontre ansanm avèk ti zanj lan sou katye a. Se tou senpleman. Patnè pa m p ap ba w manti. Bon m wè si m pa rive lakay. Bon m wè si m pa rive lakay lan patnè pou m al met dyalòg. Paske m ap pale avèk, m pral rive lakay lan la poutèt pou m kapab konekte avèk li pou m kapab. Men vrèman m konnen w ap panse nan moman. Monchè, gade, m gen pou m ba w repons. Maryaj li ye. Maryaj li ye. Dakò, dakò. Pa enkyete w non frè m. Men w fou non men. De tout fason m te chita la, pafwa moun nan ka wè w chita la li panse ke se mizerab ou ye. De tout fason ban m leve m ale menm. Ay! Gade yon grenn. Oh! Ay pa Philippe. Sa k gen la madanm? Sa k ap fèt Philippe? Anfòm? Pitit! Sa w gen kè w kontan konsa? M sot rankontre yon ti grenn. Pa di m. Wi. Ah, li met lajwa nan kè w pase janm wè kè w kontan la. Oh, li menm di se zanj mwen li ye, li rele Emmanuel. Emmanuel? Pitit, m pa prete, madanm ou lakay ou? Non, m te kite l lakay la wi, men m pa konnen si l lakay la. Ah, m pral bay madanm ou zen, m pral bay, se paske li k ap marenn. E vre? Yes. Oh, l ap met lajwa wi.